prepare tèt mèt li lè w wè tout afè l avè l. Mezanmi. Talè, ou gen tout lajan sa la, ou pa pè pou vòlè pa anvayi w la? Non, nou gen baka k ap veye lajan an. Ah, ou gen baka la tou? Ou gen baka k ap veye lajan an? Nou gen baka k ap veye lajan an. Oh, oh. Ban m wè baka a. Non, nou pa gen pwoblèm pou nou fè w wè baka k ap veye lajan an. Kote w jwenn baka sa? Ah non, nou gen baka nou anndan lakou lakay. Pale de baka. Men yo, papa bòkò. A se sa yo k ap veye lajan anndan lakou a mwen e se yo tou m voye vòlè lajan pote ban mwen tou. Talè, de sa yo se baka yo ye, se yo. Baka k ap jere lajan anndan lakou a, se yo m voye dèyè lajan pou mwen tou. Oh oh. An, baka sa yo nwa nan moun la, y al dèyè lajan pote ba ou tou? Y al dèyè lajan pote ban mwen tou. San parèt yo mwen pa, m pa bezwen pè la. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Non, yo p ap fè w anyen. Men èske sa pa zwazo oubyen poul ti poul? Non, yo pa, e baka yo ye. Se sa m voye dèyè lajan, se, non, se yo k ap veye lajan, se yo k pral chache lajan pote ban mwen lè kòb la kòmanse an feblès. Talè, e djab ou achte a ki kouve baka sa yo la? Wi, djab m achte a kouve baka yo. Oh oh. Men ou fè anpil baka pou vann tou. Anpil. Men baka ou fè pou vann yo pa vòlè. Non. Yo menm, m voye yo, se sa m voye chache, men lè m ba ou l tou, ou menm ou ka voye l chache pou ou tou. Ah. Ok, ou ba yo misyon. Wi, ou ba ou voye yo chache pou yo pot ba ou. Y ap jere afè w e yo pral vòlè pot ba ou tou, wi. Ah, men baka sa mwen. Alò, men m te vin jwe lakay ou, tout afè m byen pase. M vin remèsye lakou a. Bon, m vin ansanm avèk kabrit sa epi bèf la. Antretan, madam, jiskavan ke w avanse, m wè w la byen lontan, nou te oblije, nou jwenn bòkò a pou nou te fè yon ti pale ansanm avèk li. E fè yon rapèl pou nou non de travay ou te fè nan lakou an. Paske nou wè w la, w avèk de boutèy wonm, yon blan. Wi, vrèman. Ou gen yon anvlòp nan men w tou, wi. Wi. Sa w vin chache nan lakou a la? Bon, e pa chache m vin chache non, mwen jwenn deja alò. Mwen te gen yon magazen. Yo kase l, bon alò m pa t konn ki moun egzak ki te kase l. Kounye a m te vini kay bòkò a, li travay pou mwen epi m jwenn tout sa m te pèdi yo, m jwenn lajan, kounye a m vin remèsye bòkò a. Remèsye ou vin remèsye la? Wi, remèsye m vin remèsye. Vòlè sa a, èske ou pran nouvèl li? Bon, m pa pran nouvèl li paske m pa te konèt li. Sa vle di, piske l te kase magazen ou, ou te vin pot plent pou li devan dyab la? Wi. Epi m jwenn tout sa m te jwenn yo, paske m jwenn lajan, tout sa m te pèdi yo. Men ou si e sèten ke vòlè sa li pa an vi ankò? Non, li pa an vi ankò. Ok. Si l te an vi dayè, m pa t ap jwenn lajan yo, m pa t ap jwenn, dyab la pa t ap ban mwen. Remèsye ou vin remèsye la. Wi, se remèsye m vin remèsye. Men, talè, ann gade la, bòkò Freda. Dam nan di l te fè yon travay lakay ou, se ou ki te prezide devan dyab la, e l te vin vann endividi sa ki te kase magazen l. Wi. Depi lò, nou wè l la, l parèt avèk 2 boutèy wonm epi anvlòp. Pou kiyès sa yo? Èske se pou ou oubyen pou dyab la? Pou dyab la yo ye. Ok. E ou k ap resevwa yo la oubyen nou pa konnen? Non, n ap resevwa yo pou li, pou n al depoze devan dyab la. Ok. Men, èske vòlè sa, vòlè sa ki te kase magazen l la, kijan sa te pase? Non, sa pa nan mond lan ankò. E vre? Sa gentan pèdi lontan deja. Men si l pa t pèdi, nou pa ta ka livre tout aksyon sa yo l jwenn la pou l vin remèsi. Ok. E, an nou fè yon vizit de lye la, nou wè l gen bèf la, gen kabrit la. Sa se pwomès li te fè. Avanse, avanse. M wè se yon bèf li pote la menm. Wi, yon bèf, yon kabrit. Se pwomès li te fè anndan lakou a, li vin. Sa vle di li vin. M wè mete l la nan yon espas ki bagay la, bagay mare ladan l la, bale. Wi, non, se la pou nou. E la, ay frèt nou kale zonbi yo. Ok. Ok. Sa vle di, e, dam nan la, li pa dwe okenn anyen. Non, li pa dwe ankò kounye a. Li bay bèf, li bay kabrit. Li bay bèf, li bay kabrit, li pa dwe ankò. Li reponn kondisyon. Li reponn kondisyon. E n ap kontinye fè kondisyon. Ok. Sa vle di depi lòt moun k ap gade la, depi l annafè avèk yon endividi menm jan avèk dam nan, donk li kapab. Wi, l ap antre nan lakou a. Kontakte lakou a. Kontakte lakou a. Ok. Donk dam nan p ap gen anyen ankò pou l bay. Non, li pa gen anyen l ap bay ankò. Ok. Madam, e pou lenstan la, tout bagay ou ap byen mache, biznis ou gen pwoteksyon ladan l? Non, kounye a la, yo pa ka antre fè dezòd ladan l. Paske kounye a biznis lan granmoun. Ok. Wi, papa voye l granmoun pou nou. Bòkò Freda, ou te ba l kondisyon pou l ret nan biznis lan? Nou ba l tout kondisyon nèt e tout sa k t an feblès kounye a e moute y ap moute. Ok. Ebyen, e Bòkò Freda ou konnen e gen lòt zanmi la pou resevwa, lòt vèditè pou resevwa la. Donk e nou pa konnen n ap pran nimewo telefòn nan nan men Badigan pou. Wi, n ap fè Badigan ba ou nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn nan. Ou vle pase non? Ah, m ka pase. Bay nimewo a, bay nimewo a. Ou ka kontakte m sou +509 42 44 65 30. Ou ka kontakte nou ankò sou +509 ankò epi 38 57 24 72. Ok. Bòkò Freda, ou travay tou lè jou? Tout jou nèt pou nou. Sèl jou dimanch nou pa travay. Ok. Nòmalman, ou travay pou moun ki a distans? Tout kote nèt. Ou prepare baka pou moun tou? Adje, tout bagay nèt. Tout bagay nèt andan lakou a. Moun nan gen pwoblèm, yo vòlè afè l, li vin la, nou ba l lajan, epi nou pran moun nan nan plas li. Sa vle di dyab w ap sèvi an la, alò dyab w ap travay lan la, li pa mele avèk vòlè, moun. Non, li pa mele a vòlè. Depi e moun k ap fè tripòt, k ap kase kay moun, nou pa mele a bagay sa yo. Ok. On moman la, ou kase biznis ou la, ou mèt, ou pa bezwen pè, w ap antre nan lakou a, dyab la vomi tout lajan an ba ou. Ok. E bagay blan sa m ap gade la, Kisa bagay sa ye? Bòkò Freda mennen mennen bagay blan sa bò makout sa sa ki mare la. Ah non. Men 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 la men la. Sa se kòd nou anchennen nèg yo lè nal pran yo. Lè nal leve yo. Vòlè yo. Vòlè. Moun kap vòlè nal leve yo. Sa se kòd ou mare vòlè. M mare vòlè. Sak nan makout la la wi bò makout la wi. Wi, kòd sa w wè k bò makout la, se ladann nou mare yo. Men sa nou wè la se yon vòlè l ye oubyen di nou non. Sa w wè la, se yon vòlè l ye. Li te kase yon kay la, nou pran li non segonn. Wi, nou anchennen l la e la l ye li menm. Ok. E boutèy sa m gad la m wè gon bagay. Ah non, boutèy sa yo se yo k mache avèk pou y al leve zonbi yo. Ok. Alò, bòkò Freda, La nou rive la nou wè gon malèt la tou ou konnen. E lakay ou nou antre fò. Bon, malèt sa gason lakay wap gade la son pèdi tè k pral vin resevwa. Yon kondisyon? Yon kondisyon andan lakou a. Fè nou wè non kisa ki. Men ki jan de travay li te fè nan men w menm? Son travay li te fè, yo te tchwe yon pitit li. Epi li vin vann nou moun nan la, li gen pou l vin resevwa lajan la. Men l pa ka vini, paske peyi a tèt anba nan men n, nou pral voye kòb la ale dan lespas. E kòb ki ladan l? Wi, lajan k ladan l. Leve pou mwen, leve pou mwen. Madikan, leve pou li mwen. Non, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. Moun nan pa bezwen vin nan peyi a. Non, li pa bezwen vini pou lajan al jwenn li. Oh. Talè, se yon malèt lajan. Malèt lajan ki la, ki prepare tann mèt li la, ou pa wè tout afè l avè l. Mezanmi. Talè, ou gen tout lajan sa la, ou pa pè pou vòlè pa anvayi w la? Non, nou gen baka k ap veye lajan an. Ah, ou gen baka la tou? Ou gen baka k ap veye lajan an? Nou gen baka k ap veye lajan an. Oh, oh. Ban m wè baka a. Non, nou pa gen pwoblèm pou nou fè w wè baka k ap veye lajan an. Men kote w jwenn baka sa? Ah non, nou gen baka nou andan lakou lakay nou, gason. Men baka sa pa vòlè yo gen? Non, yo pa vòlè, se yo k ap veye lajan an. E yo k kale l? Nou gen baka, nou kreye baka a menm. Nou kale baka nou, nou fè l pou l veye lajan pou nou. Oh, oh. E, fè m wè baka a non. Men pa gen pwoblèm non, gason, n ap fè w wè baka a.